flanke n deyò. Sistèm nan maye nou fò. Sistèm nan pa ban nou bò. Sistèm nan fè nou ni tò. Chita ap siye akò. Yo pa vle ban nou sipò. Yo pa janm ban nou rapò. Nou di yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se vandredi 12 jen 2026. Se yon plezi pou n antre lakay chak oditè, oditris pou nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm k abòne, ki ban nou like, ki ede n pataje. E nou di byenveni avèk tout nouvo moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason ou ka sipòte isi an, se abòne avèk nou, ban nou like, ede n pataje videyo. Pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram, pataje avèk zanmi w, fanmi w. Toujou kite yon kòmantè pou n ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou pou chak fwa gen enfòmasyon, n ap pote yo pou w kote w kouche lakay ou, kote w chita sou ti chèz ba w, n ap ba w tout enfòmasyon yo nan bon ti mamit, ou p ap gen pou deplase ni ou p ap gen pou peye ni yon santav. Zanmi oditè, oditris, tout zanmi leve kanpe pou n sove Ayiti yo, ou menm k ap swiv nou sou chèn sa a, pafwa, ou menm k ap viv nan peyi etranje, ou tande souvan kòman y ap repete, y ap di kòman peyi Dayiti fini, kòman peyi a kraze, kòman nèg Viv Ansanm yo, nèg ki pase nan tèt pouvwa yo, nèg ki te vle kenbe pouvwa yo, kòman yo mete ansanm avèk bandi, yo fini avèk peyi Dayiti. Men souvan ou menm k ap viv nan peyi etranje, si imaj sa yo pa rive jwenn ou, li difisil pou konn kòman peyi a kraze. Se sa k fè pafwa, si w gon moun k ap viv ann Ayiti, si très pa fin ansanm avèk li, si estwok pa fin ansanm avèk li, se pou moun ki pou di Bondye mèsi paske nan sistèm jan nèg yo kraze peyi a, nan eta peyi a twouve l la, e ou menm k ap viv nan peyi etranje, li difisil pou fin konprann ki jan nèg yo kraze peyi a. Dèske dènyè sou komisarya kote k gen pòs polis yo, nèg yo kraze li, yo mete traktè ladan l, fè polis yo kraze kite sa, enplis yo menm yo fin avèk peyi a. E toutan nou tande kòman y ap di yo kraze Pòtoprens, nèg yo boule anba lavil, yo kraze sou Dèlma, yo kraze Solino, nèg yo fin avèk peyi a. Si imaj sa yo pa rive jwenn ou, li difisil pou konnen dèske ou pa atè a. Enben jounen jodi a nou twouve nou atè Gresye. Videyo sa, ou menm ki konn travèse Gresye, travèse Maryani, travèse Lanbi pou antre Leyogàn, enben se atè Gresye nou twouve nou la. Men ki eta nèg yo mete peyi a, men ki eta nèg Viv Ansanm yo mete peyi a. Pafwa, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, y ap mande, malgre nèg yo touye moun, yo kraze lopital, yo kraze tout enstitisyon leta yo, kraze komisarya yo. Kesyon tout moun ap poze tèt yo pafwa, kisa nèg sa yo gen nan tèt yo pafwa? Lè moun nan al antre andedan kay lan, l fin piye kay la, l pran tout kòb li, kidnape moun nan, osinon li touye moun nan, kisa kay la gen ansanm avèk li? Kisa lopital pafwa, sou komisarya pafwa, yo kouri dèyè polis yo, polis yo lage zam atè, kouri kraze rak kite sa? Anben, nèg yo mete traktè, yo kraze sou komisarya yo, y antre nan lopital yo, kote pou yo ta al pran premyè swen lè yo pran bal, anben yo kraze l, men ki eta nèg yo mete peyi an. Anben se youn nan rezon anpil dyaspora yo, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, y ap remèsye leta peyi an, dèske nèg yo, yo pase nan tèt peyi an, se yo menm ki mete ansanm avèk bandi ki mete peyi a nan sitiyasyon li ye a, dèske yo pa t fè yon mèd pou yo pa kite peyi a rive nan sitiyasyon li ye a, dèske nou konnen la majorite peyi gen krim, la majorite peyi gen bandi, gen vòlè, gen kidnapè, gen nèg kriminèl yo, men leta se li menm ki gen monopòl de vyolans lan. Kisa nèg yo fè pou peyi a pa rive li ye jan li ye a? Dayè, men kounye a de jou an jou vin kounye a prèske gen plis ke bandi, gen plis bandi nan peyi a pase menm fòs lòd yo. Menm polisye yo ki pou ta ban nou sekirite, se yo menm k ap kraze rak pou bandi. Dèske yo menm ki pran enfòmasyon ki pou ta fè fas kare avèk bandi yo, pafwa se yo menm k ap viktim, se yo menm k ap kraze kite sa. M pa konnen ou menm k ap gade pafwa k ap viv nan peyi etranje, si w santi w alèz dèske peyi w, lè yo kouri dèyè w pou ta rann ou ladan l, ou te ka rale yon souf, men ki eta peyi nou. Enben, jounen jodi an, la majorite moun k ap viv nan peyi ann Ayiti, si estwok pa fin ansanm avèk yo, si yo pa fè tansyon, si yo pa fè kè, si sik pa fin ansanm avèk yo, se moun Bondye kenbe fò, paske yo menm y atè a, y ap viv tout bagay sa yo. Lè moun sa a li menm l ap viv sou presyon, Sa l genyen bandi dechèpiye l ye plis se moun ki te gen mwayen pou l te viv pou l rive nan yon sitiyasyon konsa. Kalkile w mete w nan sitiyasyon moun sa. Kalkile w mete w nan sitiyasyon moun sa. Yon peyi ki pa gen travay, yon peyi ki pa gen gouvènman, yon peyi ki pa gen chèf, ki pa gen leta. E nou pa konn kilè n a sot nan sa. E nou gen yon popilasyon k ap dòmi, k ap kabicha, kòmsi m ta di w la, yo ba l. Se moun yo bay 2 tap nan mouda yo, fè yo ap dòmi, yo pa gen anyen ke y ap fè pou yo soti kote yo ye a. Yo pa gen anyen y ap fè pou yo soti kote yo ye a. Jounen jodi a, men nan ki sitiyasyon nèg yo mete atè Gresyen pou travèse Maryani pou antre Leyogàn. Men ki eta nèg yo mete l. Ou menm k ap viv nan peyi etranje ki gen lontan, e si w ta raple w zòn 2000 yo, ou menm ki konn travèse Gresye, ki konn travèse Maryani, ki konn antre Leyogàn, jounen jodi a pou w ap gade nan, men nan ki sitiyasyon nèg yo mete yon peyi. Koute moun, yo pa konn koute moun. Depi yo rantre nan BNC, yo ranmase anpe lajan, y al boule, y achte kay lòt kote, yo fini. Bloke, nou mande pou mesye a zam yo pa tire sou lapolis, pou lapolis tou pa tire sou yo, pou malerèz ka pase. Ou bezwen wout la ka debloke? Sa vle di wout la ka debloke, se pa mande Pou la, pou mesye a zam ki nan lari yo pa tire sou lapolis. Pou lapolis tou pa tire sou yo. Pase depi yo tire sou lapolis, lapolis tire sou nou tou, yo menm lè y ap tire a yo kache yon kote. Nou menm ki nan lari a e nou k viktim. Ok, se popilasyon an k ap viktim. Nou ta fè kwè, nou fè kwè se Muscadin bloke wout nasyonal la, e pa sa m di. Ah, e pa mwen ki di sa. E pa menm di machann nan, madan Sara yo 50 50. Ou ap ban m, ou te pran 2000 dola nan men m, m ap ba w 1000, m ap kenbe 1000. Kounye a ou menm, lè kòb ou te prete a, kisa ou pral jwenn pou fè jwenn li pou remèt li? Ki ou pral fè remèt li? Nou pran anpil risk sou lanmè a? Wi, nou pran anpil risk. Lè gon desepsyon, gon bagay ki rele lanmè woule. Lè yon lanmè sa woule, l ap pran pitit mwen an. E bon Bondye wi pou mete w deyò. Bon Bondye pou mete w deyò. Kidonk nou swete fò wout la ta ouvri pou nou? Li ta, si l ta ouvè, li ta pi bon pou nou. Nou te ka fè de vwayaj nan yon jou. Èske nou pa gen yon mesaj n ap voye bay Leta pou wout la ouvè? Gen Leta nan peyi a? E nou Leta tèt nou wi, pa gen Leta nan peyi a, nou Leta tèt nou. Èske nou pa konn eseye kanmenm brave danje a pou nou pase nan wout nòmal la? Ki bò? Èske nou pa konn. Nou pa konn bon kote wout sa cheri doudou. Men gen moun ki fè l. Wi gen moun ki fè l, men kilè sa m tande yo te fè l, yo tire sou yo. Kiyès ki tire sou yo? M pa ka di w anyen paske m pa t la. M pa t la, m pa ka di w anyen. E lari a yo bezwen si yo machin ap pase ya touche nan men chofè. Yo te mèt te pran figi m, m bon m fin vann fin achte. Pito, men, dat y ap debloke lari a, pito te di yo debloke lari a, nou, y ap fè pewòl pa yo apa. Pa t ap gen pwoblèm. An pral pran risk sou lanmè. Lanmè a byen ta pran sou lanmè, byen ta, solèy kouche. Lajounen, sou lanmè, lanmè a move, kounye a, pou lè moun isi yo vin di m pran leta, pa pale pran leta, pa E nou leta se nou. Men sa k leta nou, men sa k leta nou. E sa k leta nou, e sa k leta. Bezwen wout la k lavi nou. Machin Benè pa ka antre, machin Jeremi pa ka antre. Tout chay Jeremi yo fin pèdi, moun ap mouri grangou. E lafen wi k ap touye moun la. Vye mango yo n ap achte yo la, n pa ka vin avè yo. N ap mouri sou lanmè. Bon si nou pa gen wout kote pou nou pase, lanmè a e wout li ye? Lanmè a e wout li ye? Wout nasyonal la, men li yo bouche a. Lanmè a e wout li ye? Nou ta swete wout la ouvè? Wi, e li nou bezwen. Mango a lè w al pase sou lanmè a, al pran nan dlo lanmè a, menm manje w pa ka manje l non. Li sale. E wout la nou bezwen. E wout la k lavi nou. Ki mesaj w ap voye bay Leta? Nou pa gen Leta, moun ki responsab yo anba pou ouvè. Nou pa gen Leta, Leta gen mezi pou yo yo manje. Ou fè kwè pa gen Leta menm? Wi, mezi pou yo yo aji. E pafwa lè n ap pase, batiman koule avè machandiz nou, se vi riske li ye. Nou pase anpil karyè avan nou rive avèk ti grenn mango Ayiti. Sa e si ke wout lan ta ouvri, m wè se ta yon meyè chwa sa ye pou nou menm k ap sòti Leyogàn, k ap antre Pòtoprens, paske ou konnen nan detay, tout sa w ap fè se yon vi li ye, yon vi tris li ye, men vi dlo a pi mal toujou, ni anlè, ni anba. Paske lè n ap pase, w ap chèche lavi, e desi lavi l ye. Men nou aprann ke wout la, yo te kraze mi ki te gen sou wout la, men nou pa t fè okenn tantativ pou nou te eseye travèse, pou nou te wè? Bon, nou pa konn anyen. Nou pa konn anyen. Men si wout la ouvri, nou t ap kontan? Wi. Wi, n ap kontan. Men mango sa yo ou gen nan men w jounen jodi a la, kibò ou al chache yo e kibò ou pase ansanm avèk yo? Sou dlo nou pase. Sou dlo nou pase, ki kote li depoze nou? Li depoze nou Maryani la, li depoze nou. Men èske se peye nou peye? Oh wi cheri, peye nou peye menm. Pil lajan? Wi. On machandiz konsa, konbyen kòb li kapab koute? Pou l rive la? Wi. Hey! Mwen ti panye sa yo, yo koute nou 80 dola depi anba. Chak grenn ti panye yo, yo koute nou 80 dola pou nou rive avè yo. Nou rete kwè si wout la ouvè l ap pi bon pou nou. Oh wi, l ap pi bon pou nou. L ap pi bon de tout fason. Sa vle di de Leyogàn a Gresi, a Maryani la, se bato ou oblije pran pou vin avèk nou? Wi, batiman nou pran. Si nou pa, menm lè nou ta pase anlè, nou pa ka pase avè chay lan. Si nou pa, si nou bay chay lan nan batiman, nou menm nou ka pase anlè, men nou pa ka pase avè chay lan. Ou di batiman konn koule ansanm avè nou, Wi, pa konn gen moun ki batiman ki koule avè nou, men nou gentan lòt chaloup gentan pase, li vin pran nou. Men chay lan li konn pèdi. Chay lan pèdi. Ok. Ou pèdi chay, ou pèdi chay la pèdi. Pèdi kòb la, pèdi chay la. Pito chay la pèdi pase ou pèdi chay la pèdi. Sou nou, yo pa rale zam sou nou, yo pa pran kòb nou, yo pa fè nou anyen. Men se leta peyi. Gade, gade sikonstans ke n ap viv. N ap pase sou lanmè, n ap riske vi nou. Sitou pou mwen menm. Lendi a 18 me a m ale, tout moun lakay mwen se rèl. Gen 4 batiman k koule, tout moun gentan di mwen mouri lakay mwen, mwen mouri. Tout kòd fanmi m, kòd nan ren yo. Silvouplè leta peyi, ban nou ti chans non. Yo fè sanblan, yo ouvri wout Gresye a, moun kòmanse pase a pye byen pwòp, apre sa yo rebloke l ankò. Yo atestan ke yo di se bandi yo ki koz wout la bloke. Se pa vre ditou, se leta peyi ki koz, ki pa asime reskonsablite yo, ki fè wout la bloke, se pa bandi ki bloke wout la. Nou mande yon chans, Se sou anlè lanmòn n ap pase, si nou pa gen 500 dola, 700 dola, nou pa ka pase lanmòn. Nou vini avèk yon ti kal machandiz, n ap peye nenpòt 7 a 8 mil dola. Men kòb machandiz, kounye a nou de men nou pandje, nou pa konn si pou n rele, nou pa konn si pou n desann, y ap voye pitit nou tounen lekòl, nou pa kapab, mari m se bòs, li pa ka jwenn travay. Mwen mande yon chans. Mande leta peyi a yon chans pou nou, chans pou Ayiti. Ayiti pa kapab ankò. Oh cheri, m ap ouvri, m ap fè 7 sinakwa, mete m ta mete 7 sou li ankò fè 14. Paske m santi m pa kapab ankò. Men yon machandiz nan men m, machandiz ap pouri nan men m. Yo tonbe nan lanmè. Nou pa kapab, nou pa jwenn resous, nou pa gen resous ankò. Ki kote k resous nou? Ki kote k makèt nou si an pwovens pa bay peyi a pa ka viv, Pòtoprens pa ka viv. Se pwovens ki pou pote bay peyi a. Se ladan l mwen viv, se ti machann mwen ye. Kidonk pase nan mòn, pase sou lanmè a se yon gwo risk li ye pou nou. Nou pase sou lanmè, nou pase nan mòn, se gon kote lan mòn degan. Si nou tonbe menm chyen pa ka jwenn nou pou nou manje. Chyen p ap jwenn nou. Nou pase pa lanmè, n ap tonbe lan lanmè, nou e pa konn naje. Si maren yo pa fò, yo pa gentan kouri al pran nou, n ap mouri. Nou mande yon chans, ban nou chans pou wout la ouvri. Menm lè machin ta pase, leta yon jou pou leta touche, nou pa gen pwoblèm. Yon jou pou nèg yo touche, nou pa gen pwoblèm. Ban nou pase, pa tire sou nèg yo, pou nèg yo pa tire sou nou. Pase depi n ap pase, yo pa tire sou nèg yo, nèg yo p ap tire sou nou. Men depi gon afwontman, tout moun mele, tout moun peri. Bon men aprè la yo nèk fouti debloke moun ap pase a pye yo tire sou moun yo gen moun ki pran bal gen moun ponyèt kase la pou la voye bay gaz akrimojèn poukisa yo bay gaz akrimojèn nan ak wap bon nou pa ka konn kiyès ki bay li ojis oh. Bandi yo pat janm plonje pimpe nou gaz akrimojèn nan kò nou. Gen moun ki asmatik. Poukisa yap fèl? Yo fè sanblan, yo ouvri wout la fon ti ouvri e avoyan la, la pou la yo gentan blokel ankò. Nou menm sa nap mande? Pou leta asime reskonsablite yo pou ouvri wout nasyonal. Wout nasyonal pa sipoze fème. Mwen menm depim te lekòl, m pat janm pase nan yon istwa dayiti pou m ap tande wout nasyonal ap fème. Wout nasyonal sitou sipoze lib e libè pou l fonksyone konvenableman pou tout moun viv ladan l. E pa sèl yo menm ki pou viv. Yo gen pitit yo Ozetazini, yo gen pitit yo Lafrans, yo gen pitit yo an Swis. Nou menm Ayisyèn, nou menm ki la, kote nou di, kote yo vle pou n al pran pa nou. A vle di pou n al ba pitit nou yon manch pou yo kenbe lanmen nou pou nou ka viv. Akwa bon, m pa kapab konsa mwen menm. M anvi viv. M anvi viv, ban m yon ti tan pou m viv toujou. Nou kwè nou sou lanmè, chak ti vwayaj mongo nou pote n ap peye 3, 4 mil dola nou pa ka fè kòb la. Men si gon wout nasyonal la, nou te konn pote l, n ap peye 30 dola machin, 20 dola atè, li koute nou 50 dola, kounye a pa gen bagay sa. Omwen avwayè nèg yo debloke wout la. Yo vini pandan moun yo ap pase, yo di m yo tire sou moun yo. Jan sa pa bon. Nou menm kòm malere k ap viv, nou plen pitit, lekòl, chak ane lekòl moute. Si lekòl moute sou nou, ki kòb nou pral fè pou nou peye lekòl sa? Nou menm machann ki riske vi nou, nou vin Pòtoprens la. Eske nou riske viv? Gen machann ki boule semèn pase a la. Li pa ta bon, piske gen yon wout leta. Leta, leta peyi a. E pa anyen l ap regle. Y ap kouri dèyè chimè, yo pi vòlè pase chimè. Pito m viv a chimè a mwen menm, paske chimè a pa fè m anyen. Depi m fè bagay mwen nan kile dwa, li bezwen kòb li, men kòb li. Men, w ap anbake machin, batiman Leyogàn, ou tande meri kanpe w, toutan w pa peye l solèy kouche, ou p ap anbake mango a. Sa sa vle di leta w ye? Ou yo pi vòlè pase chimè. Pito m viv a chimè. Paske yo pa fè m anyen mwen menm. E si m fè yo, y ap touye m. Sa m bezwen, wout nasyonal la m bezwen debloke mwen menm. Si wout la pa debloke, ki m ap fè? Li pa fè pou nou, li pa anyen pou nou. Sa ta vle di gen anpil moun ki mouri sou lanmè a, Wi, chak ane moun mouri sou lanmè. Leta pa konnen. Leta pa konn sa. Lè w pou pase nan sou lanmè, ou te dwe gen 3, 4 mil dola pou peye. Yon sèl kote. Men si nèg yo pran batiman, batiman tou pèdi nèt. A tout machandiz ladan l. Li pa bon. Piske gen leta nan yon peyi. Mèsi. M pa nan dlo a. M pa nan dlo, ban m bout lari m. Paske m pa renmen moute lamè. E sou lamè moun ap pede pase. Ki lanmè sa? M pito mouri deyò pase m mouri nan lamè wi. Ou wè se yon gwo difikilte li ye pou nou. Wow! Li pa bon menm pou mwen mwen menm. Men kounya la, ki lekti ou fè pa rapò a wout la ki bouche a? Ki sa ki lakoz wout la bouche? Bon mwen m pa ka konn ki lakoz anyen ki fè wout bouche mwen. M pa konn anyen. Men nou wè gen anpil ti machann ki kontan wi si yo pral ouvè l la. Men. kontan sèlman. Wi, ladan lavi timoun yo, e pou chache lavi pou ba timoun yo, pou moute tèt machin pou ale chache lavi ba timoun yo. Pou n ta kontan wout la pa debouche. Alò lè nou pase sou lanmè a, nou peye plis kòb pou avèk sa? Mwen m poko pase sou lanmè, m poko janm, depi l bloke m poko janm al andeyò. E tou pandan l bloke m pa prale. E mango sa k nan men w la, ki bò ou pase? An la m achte l, m pa konn kote, sou lanmè yo pase avè l. Ah ok, sa vle di la ou ka kòmande yo. Wi. Si wout nasyonal la ouvè l ap pi bon pou nou. Mil e mil fwa pito wout la koupe. Sa vle di la se nou menm nan Maryani an ki bay Pòtoprens mango, pa vre? Wi. Se andeyò nou soti. Men sou lanmè a nou pase, nou wè wout la devan, moun ki pè lanmè. M ta trè kontan pou wout la ouvri paske lè m vin avèk grenn mango yo la e pèdi y ap pèdi m pa ka vann yo menm lè m antre lakay mwen m pa ka antre lakay mwen paske lè m vin la kòb la pèdi nan men m lè pou m vann m pa ka vann m antre kòb la. Lè n pral achte mango sou kisa ki bò nou pase? Nou pase pa nan mòn nou pase pa sou lanmè. Men kounye a nou wè gon pledwari k ap fèt pou wout la ouvè kòman nou konprann sa? M pa ka di w paske avan yè m tande nèg yo ap pase. Nèg yo ap pase, goumen y ap goumen pou yo pase, apre sa, yo pa ka pase, yo bare wout la ankò. Nou menm ti machann, lè nou pase anlè avèk lè nou pase nan wout prensipal la, sa k pi bon pou nou? Wout prensipal la pi bon pou nou. Nou depanse mwens kòb. Wi, chak jou nou ka vin la. Nou ka vin la, nou fè semèn la. E kounye a, lajan rèd anpil pou nou. Lajan rèd pou nou, nou fin vann nou pa ka wè kòb la, kòb yo pèdi nan men nou. Kisa nou ta swete k fèt pou nou? Wout la nou ta bezwen ouvè. Wout la nou bezwen ouvè. M pa bezwen lòt bagay, wout la m bezwen ouvè mwen pou m fonksyone. M pa bezwen travay, m pa bezwen anyen. Depi wout la ouvè, m ka fonksyone. Ou mete kwa ti degaje sa, w ap ka fonksyone nòmalman? Wi, depi wout la ouvè, m ka, tout moun ka fonksyone. E fòk wout la ouvè. Wi, pa gen komès n ap fè pou wout la pa ouvè.